Tounen apre poz la pou nou kontinye avèk plezi kanaval. Kanaval prèske pare. Gen gwoup ki kòmanse lage mereng yo toupatou. Tenò yo kòmanse lage. Carimi soti mereng li ki rele Chimano Manay. Nou konnen ke Carimi, li menm nan polemik avèk kreyòl la ane sa. Men youn nan gwoup ki te toujou nan polemik avèk kreyòl la, se Nou Krezi. Nou Krezi li menm, nou te rankontre Maestro David Dupoux avèk DMC ki te nan estidyo lakay Fabrice Rouzier a nan Bwa Mokèt la ki t ap mete dènye touch sou mereng kanavalèsk yo a. Yo te pale nou de mereng lan, yo te pale nou de sitiyasyon Nou Krezi ki pa nan lis ki ta sipoze ale Okap la, kisa yo santi a se sijè? Ann gade. E tout bagay poze, nou ti jan fatige, ou konnen ke pa t gen anpil tan apre fèt yo pou nou antre nan kanaval la dwat. E nou ti jan fatige tou pa rapò a sitiyasyon, paske n ap pwodui, n ap depanse enèji, n ap depanse lajan, ou konprann, gen pwojè videyo, epi ou poko konn nan ki bi, kou yo di, ou konprann, men e nou blije met nan tèt nou ke se fanatik nou yo n ap sipòte, ke n ap, ke nou bezwen, ke nou pral divèti, ke se pou yo ke n ap fè tout sa n ap fè yo, se konsa ke nou wè l. Epi e n ap tann pou wè, l'avenir dira le reste. Se pa bon la? Se de apre yo. Sa, se sa. Sa avèk sa. Non, non, sa. Kanaval la gen anpil bagay ladan l, e ane sa m panse ke nou inove pa rapò a sa ke n abitye fè. E nou chanje plizyè bagay, e m pa pral antre nan detay, paske m ta antre nan detay espesifik, men e lè y a soti, moun yo ap wè sa, ou konprann, e nou pa ka rete nan menm sa n ap fè la. M panse ke Krezi te gen yon stil ke nou itilize anpil pandan plizyè ane, donk nou pa chanje stil la vreman, men nou oblije pran tout ti nouvote, ou konprann, epi bagay ke nou te vreman e pwize anpil de yo ki te kòmanse satire, nou fon ti depoze yo. Se yon mereng ki gen ti pawòl polemik? Ti pawòl, pa anpil. Ou konnen e nou pa ka e inyore ke se sa pèp la renmen, se sa moun yo mande, ou konprann, e menm si gen moun k ap kouri yo bezwen fè bagay lòt djaz. Men e pa mwen ki te chwazi mete yo devan m, se sitiyasyon an. Donk, epi bon, moun yo ka wè ke apre bal de trèt la, se pa vrèman yon bagay pèsonèl, yon animozite, men se pa poutèt bal de trèt ke n ap chanje lèzansèn koutim. Ou konprann, nou te abitye, se yo k advèsè nou, advèsè nou pou lavi. Bon, bon, ou konnen djaz la, fanatik djaz la pale tout lang semèn sa a, èske w konprann? E nou gen yon ti bagay nan kanaval la, kote tout timoun pral renmen, tout granmoun pral renmen, yon ti pati ki di nan kanaval la. E. Pale angle jan m vle, m pale franse jan m vle, m pale panyòl, rive sou kreyòl la se bwè m bwè l. Sa se lang pa nou, èske w konprann? Sa se ti lang pa nou, lang manman papa nou ladan nou fèt e li n pale pi byen, lè n rive sou li bwè n bwè l. Pa gen dans ane sa? O gen dans, se pou dans gen dans, nou konnen nou toujou vin ak ti bagay sa. Ane dènyè nou te vin avèk Follow Me, ane sa nou vin yon bagay ki trè senp, yon bagay ki pa twò konplike, kò w pou ou, lage kò w jan w vle, tout moun nan djaz la, nan bann nan krezi kò w, fè jan w vle ak kò w, lage kò w pou ou. Se yon dans moun fou li ye wi, dans krezi, krezi kò w, fè sa w vle. Gen yon lis ki ta swadizan soti e Nou Krezi pa ta ladann. Èske ou kapab konfime patisipasyon Nou Krezi oubyen jiskaprezan gen yon dout toujou? Bon, e mwen menm jiskaprezan pa gen dout non, e Nou Krezi poko nan kanaval la. Ou konprann, e afè de lis pa lis, bon, si gen de moun ki vle blofe tèt yo, ke yo sou lis, ke yo pa sou lis, m pa pral rantre ladan l, men mwen menm, e pou mwen, toutotan ke yo pa rele m, yo di m, men ki men nan kanaval la, men kisa ke y ap ban nou, ke nou reyini pou n gade si n ka fè l, paske se pa kesyon de rele w oubyen mete w sou lis sèlman. Yo gen dwa rele w sou lis epi sa yo ba ou a, ou gen dwa pa, se pa vle ke w pa ta prale, men ou pa ka al fè kanaval avè l. Sitou ke se kanaval k ap fèt Okap, yon pakèt depans, depans yo plis. Donk pou le moman e nou menm e n ap fokis sou met mizik nou deyò, fè ti videyo nou, epi e jan m di w la, e si yo vle n Okap, n ap Okap, ou konprann, sèl bagay m jan m te di l deja, e fòk nou Okap menm jan ak tout gwoup. M pa pral tann la dènyè minit, se la dènyè minit ke w pral trete m kòm la vache maigre, ke w se yon reskape, nou pa konsidere tèt nou kòm reskape, nou di yo klèman, li p ap bon pou nou. Haiti. Si Nou Krezi li menm poko konfime patisipasyon l nan kanaval la, Kreyòl La definitivman gonfle ponyèt li, mesye yo ap nan kanaval la. Nou menm tou nou te nan estidyo e nou te rankontre Ti Djo Zeni ki li menm nan estidyo a ta pral mete koral sou kanaval Kreyòl La, ki poko gen tit ofisyèl, ki poko gen de pawòl ofisyèl, jan Ti Djo te kapab fè konprann. Ann gade kòman sa te pase nan entèvyou ke n te reyalize avèk li nan Wave Master Studio. Koral la fè l twò grav. Fò m ta jwe za bade bade bade, bade da bade. Ou wè sa m di w la? Fò n ta fè l za pe da bade bade, za bade bade, za bade bade bade, za bada bade. Zabadabadi bade be, zabade bade. Ou wè sa m di w la? Zabade bade. Pou l fèt anlè. Lè l twò grav la, l ap tiye l. L ap tiye vibe la. E apre sa, apre sa, mwen fè yon ti kanpe. Bon, nou sanse fini la, kounye a n ap met men nan koral. E demen, e nou ta sanse atake kòd yo. Donk, e pou le moman nou fini. Sa vle di ke m panse ke wikenn sa la, Apache yo mèt kòmanse kontan la, e. Nou pral pran lari a rèd la. Sa k ap nan kanaval kreyòl la ane sa? Bon, enben, e nou respekte tèm kanaval la, ki se, e m ta ka di, yon Ayisyen, yon pyebwa, men nou mache avèk lòt tèm, nou mache a tou lè de tèm yo, istwa m se idantite m nan, nou mache a tou lè de. E fò m di nou ke nou fè de tèt kanaval, nou poko chwazi kiyès ladan yo, sa se nan aranjman ke nou pral wè sa k fit pi byen an. E nou gen de bagay la ke nou fè, ke nou fè la, e ke nou poko konn si n ap monte teren sa, ankò yon fwa se aranjman, lè koral fin fèt, lè tout bagay fin fèt, nou fin chante, nou fin fè tout bagay, epi kounye a lè sa aranjman, djaz la pral deside ansanm, sa n ap fè sa, sa n ap fè sa, sa n ap plase la, sa n p ap plase la. Ou konprann? Pa gen polemik ane sa? Oh, mwen nan sa n pi fò. A kiyès n ap pale? Ti Landeng for life. M t ap tounen a sa ankò nan. Oh, epi n tou fè ritounen l. Ah non, nou gen, nou gen, nou gen Rastaman wi. Fon ti lage sa mwen. Nou Krezi aparamn pa pap nan kanaval la, ou gen opinyon sou sa? E, m pa kwè, m pa kwè paske jiskaprezan komite a soti yon lis ki di ke li soti yon kominike ki di ke jiskaprezan ke pa genyen pèsòn moun ki definitif, fò respekte kritè kanaval yo, fò respekte dis, fò respekte dat. E, bon, pou mwen menm, mwen pa ta dakò ke Krezi pa ladan l, se si, men sa se yon chwa pèsonèl, li pa gen anyen pou l wè avèk desizyon X ou Y. E m pa gen pou m kontan, m pa ta gen pou m kontan, pa egzanp, si Nou Krezi pa ladan l, piske, gèt, se de atis parèy mwen, se de djaz, se yon djaz parèy mwen, se de atis parèy mwen, m pa ta kontan ke ankenn djaz pa ta la, si se pou mwen, e tout tandans ta dwe la. Yo pa te kòd anyen sou li. Yo pa te kòd anyen sou li. Yo pa te kòd anyen. E nou ki te fè lapè. Tchouko pare cheri. Oh, m ready. Kote ti Junior? Junior deyò. Bonsoir, ça va bien? Rele ti Junior mwen. Rele ti Junior mwen. Tchouko. Rele ti Junior, rele ti Junior mwen. Nou te renmen ide a, nou te renmen ide ke, pa egzanp, nou pral sou yon pakou ki se yon tè sent, yon tè m ta ka di ki poko fè, egzakteman, egzakteman. Alò se sa ki bagay lan. Okay, li pa t yon eksperyans m ta ka di ki te twò twò nouvèl, piske e te gon, li gon resanblans Channmas, li gen, se yon kote w abitye ale, se yon kote w abitye patisipe nan kanaval, se yon kote kòmsi m ta di w, men la, le Cap la, se yon nouvèl eksperyans pou tout moun. Donk sa vle di ke, bon, e nou ta swete pa egzanp ke tout bagay byen jere pou cha yo pa twò kole, eksetera. E bon, kòm nou poko konnen, e jisteman kijan aspè sa a, kijan l pral ye, nou pral oblije ret tann de tout lè fason premye jou a pou nou konnen ki sa l bay. E, but, li parèt bèl, man, li parèt bèl, li parèt bèl, li parèt yon eksperyans nouvèl, li parèt yon avanti. Se yon avanti ke l ye, ou konprann, mizapa kanaval la. Men kanaval sa a ke w fè a la, se si e sèten se Channmas ki pral jwe. Pa gen manti ladan l. Ou konprann, se Channmas ki pral jwe, paske se lakay ou pral ye, lè sa a ou sou, kòmsi m ta di w, se sou NASCAR la ou ye la, sou teren nòmal ke w abitye pratike a machin ou an, se ladan l ou pral kouri. Ou konprann? Donk, Okap la, se yon eksperyans ki petèt ou ka fè yon bèl kanaval, men petèt ke pakou la gen dwa pa favorize w, e bagay la gen dwa pa favorize w, e ou di mwen se nenpòt ki bagay pa, Ou konprann, piblik la, petèt se yon lòt apwòch li ye, ou konprann, paske se yon lòt konsèp, ou konprann. Pa egzanp la, m ap di tèt mwen, m di, kèt, mesye, ou kwè Tropicana septan pa pral bwè n lòt bò a, mesye? Mwen ta di tout gwo djaz ka konprann, yo pral fann kanaval la, epi lè n parèt, nou wè septan dous, epi lè w gade ou wè, se yon piblik de kawo k ap monte sou ou. Pa gen okenn rapò avèk dwèt anlè, avèk goch anlè, ou wè pèsòn moun bo. Donk, bagay sa yo nan tèt mwen tou, ou konprann, tanzantan, li bay li. E. An nou tou rale rapidman sou kanaval la, e èske ou kapab bay moun k ap al gade la yo de ti pawòl pou yo kenbe toujou? E, bon, se jisteman kounye a la nou pral travay pawòl yo, nou pral fè koral yo. E gen de koral ke nou renmen, gen de koral ke nou poko renmen. So, m poko vle di anyen la pou talè kòmsi m ta di w sa m di yo, se pa sa ke nou di la kounye a. Se kounye a nou pral antre nan travay sa la. Se yon travay ki trè delika, paske se yon travay ki tiye yon kanaval, konsa tou li monte yon kanaval. Ou konprann? Se koral la, se yon pati ki trè enpòtan, piske se sa moun yo pral repete, se sa moun yo pral retni an, an pati, ki ladann. Donk, m pa gen anyen la m ka di la, pou kèt, ou konprann? Yon grenn bagay. Ay, bon, fò m santi. Ay, m pral byen pale anpil nan kanaval sa. Se te Ti Josely ki te ap trip anpil nan studio pou fè kanaval kreyòl la. Nou Krezi poko konn si l ap patisipe, kreyòl la konfime, Carimi atake kreyòl la nan yon kanaval ki rele Chimano Manay. Bon, finalman, sanble gen anpil zoulou ki ap pale nan kanaval la ane sa. Nou rive nan moman ankò pou n al pran yon lòt poz. Lè n tounen, nou pral dekouvri mereng kanavalès Kazino a e nou te fè ti pale avèk reyalizatè a. N ap tounen. Tout moun leve men n anlè kenbe prestij nou. Toujou enjoy bwason alkolize ak kontwòl. Babankou, ban m yon kou. Wè Babankou, se nòmal, s on bon pwodui nasyonal, s anbasadè peyi a, Babankou orijinal. Yon satisfaksyon pou yon nasyon, Babankou ban m enspirasyon. 3 etwal la gentan koule, kounya s on 5 etwal mwen vle. Ha ha! Konsome lokal, se toutafè nòmal. Quand nous prenons le temps, nous pouvons voir les choses de façon extraordinairement différente. L'extraordinaire est là où vous l'attendez le moins. Dans un sentiment. Dans votre imagination. En une fraction de seconde. Parce que le plus extraordinaire dans l'extraordinaire est qu'il est présent tout autour de nous. Vivons l'extraordinaire. Digicel. Pwason gwo sèl, lanbi kreyòl, kabri ozechalòt e ri nasyonal aladann po yo. Hey, sa sot! Nou tande? Wi, chèf! Toupatou nan kat kwen peyi a, tòl koyo, koulè pa isit, li pa negosye, tòl koyo. Qu'est-ce que tu fais? Acedelco pa gen tankou l. M k ap fou gras ak lwil Mobil. Machin nan mache nan boum gras ak lwil Mobil. Yon sèl kout kle motè m pati se boum gras ak lwil Mobil. Depi lè m ap sèvi ak lwil Mobil, bil. Motè machin mwen pa ban m bil, bil. Pa pote ban mwen lwil eskanmòtè k ap vin depati a motè. Ban m lwil Mobil. Pa pote lwil ki gen entansyon malfektè. Ban m lwil Mobil. Lajan pa fasil e n pa jwenn li atè. Ban m lwil Mobil. Ak lwil Mobil, m s on chofè trankil. K ap boum gras ak lwil Mobil. Machin nan mache nan goum gras ak lwil Mobil. Ak lwil Mobil, motè a mache lwil. Ban m lwil Mobil.